M te di ke si Frédéric Leconte, ki nan tèt dcpj, kapab rale on Vitelhomme pou lage avi de rechèch dèyè l, kòm nèg ki enplike nan asasina prezidan peyi an ki se Jovenel Moïse, on dezyèm rapò vin sòti, menm dcpj sa a, mande jij Walter Wesser Voltaire, apa de tout prèv endis ke l gen nan men l, fòk jij lan depeche yon manda darè dèyè Vitelhomme. Men kounye a la, m te di klèman, si dcpj kapab fè sa, enben fòk dcpj an mezi pou l bay detay yo. Paske fòk detay yo egziste. Paske se an fonksyon de detay ke w gen nan men w, ki se enfòmasyon, e ke w ap mete Vitelhomme nan dimansyon sa. E efektivman vre, m ap remèsye Vitelhomme Innocent ki te ba nou verite nan kad emisyon ke nou te gen ansanm avè l lè n t ap poze l kesyon. Jodi an.